M fèk vini isi nan Biden. Mwen desann kay yon kouzin mwen. Mwen renmen ti flè anpil. Mwen te vin ak tout ti flè m. M gen nenpòt twa nan valiz mwen. M te vin ansanm avè yo. Men m fèk vini, m pa gen mari. M ta kay kouzin mwen nan chanm. But m toujou pran l. Men chak lè m pran l, men m pa konnen si, paske kouzin mwen gen de pitit, yon ti fi, yon ti gason. Men m pa konnen si timoun yo ap tande lè m ap pran l. Men genlè chak lè m pran l, m fè twòp bri, timoun yo tande, men yo toujou pot plent pou mwen. Gon lè k pa bon pou mwen, 2 zè di maten, m ap pran ti flè m, men lè m pral vini, m fè bri. Men timoun yo genlè al, manman pa t al travay, se jounen nwit lan, y al rele manman an pou manman an tande. Mwen menm m pa janm konnen, m anndan lakay mwen, m panse tout moun ap dòmi. Wi, w ap vibre, w ap vibre klitoris ou. Ya, m se moun tandi ke m pa kache di w, bagay sa konn dòmi anndan m. Se etenn pou l etenn, pou l di chay, nan demen si Dye vle pou m retire l. Ya, li te chaje, nan demen si Dye vle m wè l kanpe pou kont li, m retire l. E konsa m ye. E si l tou rete anndan w? Dòmi konn pran m avè l. E si l tou rete anlè? Li p ap rete paske li gen yon ti, m pa vle repete bagay la. Li gon ti, non, li gon ti zozo. Oh, ti zozo ap met deyò. Eskize wi si m repete l. Li gon ti zozo, li gon ti flè, on lang. Sa vle di lè w ap pran l, ou mete ti zozo a anba epi ou mete ti flè a sou tèt bagay la. Kisa k anndan w? Se ti zozo a oubyen flè a? E ti zozo a anndan m, epi flè a sou tèt tèt mwen. M fèmen janm mwen, epi tou m voye dra sou mwen, m ap dòmi. Oh, pa w la menm jan avèk pa Esti a. Esti gen youn konsa. Li te voye, Natacha gen youn konsa tou. Wi, m konnen l. Ok. Konsa l ye. Ah, ton JP, lè m di sa, bagay la fò l detèn anndan m, demen si Dye vle m annik retire l. Men, moun yo ap swiv mwen, men fwa sa m pa t dòmi, pa t gen kou pran m. Men bagay la, m te fin bwè yon kleren, epi tou m al pran bagay la, fè bagay monte m, epi tou moun yo rete dèyè pòt la ap tande m. Kouzin mwen an, m pa kache di w, kouzin mwen mete m deyò a 2 zè di maten. A 2 zè di maten l mete w deyò? Li mete m deyò. Li mete m deyò. Vwala ke l mete m deyò, m te gentan gon nèg ki t ap koze avè m, ki te nèg ki gen papye, men m fèk vini, nèg la gen papye, nèg la te toujou konn ap ofri m papye. M deyò, m pa gen lechwa. Ton JP, m vle w tande m. M ap tande w, cheri, vas-y. M ap ba w konsèy, doudou. Men, m pa gen lechwa, m pa t ko vle plase kounye a bagay sa yo, paske kouzin mwen ta pral fè sesi mwen, ta pral voye m lekòl aprann nan fè bagay sa yo. Li oblije mete m deyò poutèt pou m pa gate timoun li yo. M soti, m pa ka fè efò. Kounye a m rele nèg la vin pran m a 2 zè di maten. Nèg la vini, nèg la, dat m t ap di w vin jwenn mwen, ou pa t janm vini, gade jan l fasil kounye a w vin jwenn mwen. M di ok, that's it, m pa gen pwoblèm. Nèg la gen papye, l di m l ap ban m papye. M al jwenn nèg. M ale, m pa ale a malèt, m pa ale a anyen, m ale a sèlman telefòn mwen, kat bagay mwen yo te gentan fè pou mwen, e kat bank mwen, bagay sa yo. E ti zozo, kote w kite ti zozo, kite l dèyè? M ale a tout, m kite, m p ap kite bagay sa dèyè paske m renmen l. O, premye sak nan ti valiz ki nan men m nan se ti afè m. Paske si w wè m sot Sendomeng ansanm avè l m vin isi, m pa ta ka kite l kay kouzin mwen m ale lòt kote. Èske w ap tande m? Nèg la vin chèche m nan machin li, nan demen si Dye vle, nèg la mennen m al achte rad, fè shopping, n al penyen, fè sesi, fè sela, nan kay la, sesi, sesi, ti sela. Men, m pa kache di w, chak lè m ansanm a nèg la, bagay la anndan janm mwen. M pa janm ka, menm lè nèg la ap dòmi, m fin fè bagay ansanm avè l, kòmsi m gate, m pa janm ka kite bagay la deyò, fòk se nan janm mwen pou l dòmi, ton JP. Nèg la poze mwen kesyon, men nèg la leve nan nwit, bò 4 è di maten pou l fè bagay avè m, bagay la fin dichaj anndan m. Lè nèg la ap manyen m bagay, menm bliye si bagay la si m te mete l anndan m. Nèg la jwenn li anndan m, nèg la di, cheri, men fò w chanje. Ou tou dòmi avè l, ou leve avè l, malgre w gen mari nan do, bagay sa yo, fò w chanje, èske w lesbyèn? M di non, m pa lesbyèn, m jis gate. Depi lè m te Sendomeng e konsa m te konn fè l, m gate, m pa ka dòmi san li. Pou m dòmi la, fòk li anndan m pou m dòmi. Sa vle di si ou menm ou ka rann mwen yon sèvis, pandan m dòmi, ou ouvè pye m tou piti, ou retire l anndan m, ok, that's it. Men mwen menm m gate, m pa ka dòmi san li. Ok? Li di m, ok, ou lesbyèn? M di non, m pa lesbyèn. Kounye a la, m pa konnen si se teste l ap teste m, nou gon mwa ansanm, bagay sa yo. Li di m, cheri, ou konnen, m anvi gon eksperyans, m anvi fè l a de fi, m ap mennen yon fi la, epi tou plis ou menm, epi tou konn bagay. M di, wi. M di, non cheri, m pa abitye fè bagay sa, m p ap fè l. Li di m, wi, fòk m fè l. Men se yon fason l ap chèche pou l dekole avè m. Pou l konnen si w se yon masisi. Li bezwen konn si w yon masisi. Ya. Wi, exactly. Kote w fè la, Doudou? Oh, oh, men fi a ale, wi. Alo? Ou tande m? Wi, m tande w. Doudou, w pa fè m pèdi zè a. M ap tande w. Ok, ok. Kounye a, li mennen fanm nan anndan an. Kounye a la, E kòmsi m te, mwen di m pa kache di l, m te konn fè ti bagay yo lontan, men m pa t vle di l si m te nan bezwen, paske m bezwen papye, m pa vle di nèg la si m nan bagay sa. Ou konprann sa m di w? Li mennen fanm nan, l ap fè bagay avè m, e m ap souse tete fanm, fanm nan, dèfwa tou fanm nan m ap mete ti flè nan bagay fanm, fanm nan, ou konnen, ou konnen, ou konn bagay yo, m ap fè lòbèy. E li k ap di w pawòl sa yo? Non, nou kòmanse. Li gentan mennen fanm nan nan kay la la. Ah bon? Yeah, li gentan, li te mande m sa, li gentan mennen m nan kay la. Pou m fè bagay a 3. Èske w konprann? M pa ka pa aksepte avè l, dayè m bezwen papye. Èske w konprann? M bezwen papye, m pa ka pa aksepte avè l. N ap fè bagay, m fè bagay, lè l wè m genlè fè bagay la byen, dèfwa l retire bagay la nan dèyè ti a, l mete l nan pa m, bagay sa yo. Ouf, bagay la, lè m di w bagay la te bon jou a, l te bon. Ou konprann? Men pou m byen di w, m pa fè l pou la premye fwa. M pa t vle di l sa. Ou konnen se fanm li ye. Ah, ou gen labitid fè threesome. Ou gen labitid manje bòbòt deja. E ok. Ya, ya. De fanm, on gason. M abitye fè l deja, men m pa vle di l sa, ok? So, nou fè bagay la, lè m di nou byen fè l la, nou byen fè l. Men, oh, oh, nan demen si Dye ve, li mete m deyò. Li mete m deyò nan kay la, li di m konsa, wi, se lesbyèn m ye, m pa t vle di se lesbyèn m ye, men m pa kwè se pa lesbyèn nan ki fè l fache. M plis kwè se ti flè m ap mete dòmi anndan m chak jou a, e sa li pa renmen. E deyò ap mache mete w, yo mete w deyò wi. Yo mete m deyò. Yo mete m deyò. Alafen, m al ka yon zanmi m. W ap tande m, Sodipi? M al ka yon zanmi m. M al ka yon zanmi m. Lè m rive ka zanmi m nan, men zanmi m nan gon tonton l. W ap tande m? Zanmi m nan gon tonton l ki toujou konn vin wè l, bagay sa yo. Epi tou tonton an wè m, bagay tonton an renmen m. Epi tonton an di, li dakò pou l fonksyone avè m. Oke, m dakò. M dakò ansanm a tonton an paske m pa renmen chwa. Ou genlè t ap brase nan Sendomeng wi paske pakou a ap eksplike m nan pakou a long. Pakou a, non, pa ret anpil, pa ret anpil. Pa ret anpil. Kounya la, tonton. Wouyy, tande e tout koze sa t ap fè nan Sendomeng? Ah ah. M konprann reyalite a kwè gras. Pa pale w de Sendomeng non, isi a la m ap pale w. Wi, men pakou a pale byen, pakou ou genlè gen karyè depi Sendomeng. Ya, ya, ok, wi. Ou mèt pran l konsa, wi. Paske m se yon fanm ki kare, m p ap kache. Wi, m konnen, m konnen. Kounya la, tonton an vini, tonton an wè m, tonton an renmen m, l apresye m, m pa gen chwa, m pa gen manman, m pa gen papa, m fèk vin nan Biden, m pa gen moun k ap ban m de twa 400 dola. M lage, ok, pa gen pwoblèm, pa mi. Lè tonton an goute, tonton an di, ya, fanm sa e pou mwen l ap ye, bay. Lè premye fwa, lè m al fè sèks ansanm a tonton an, Ton JP, m pa santi m ap fè sèks. Bagay la pa vle rèd. Kòm yon granmoun, bagay la, lè misye ap fouye bagay la, m pa santi m alèz menm kòmsi m wè l dous pou li, mwen menm m pa wè l dous pou mwen. Paske bagay la mòl, pou l mete li a men l li kenbe, li pa rèd, m pa santi m ap viv. Men mesye a gentan voye m lekòl, li gentan voye m nan CNA, li gentan voye m nan anglè, men l gentan ap chèche lekòl e bagay pou fè zong, pou fè cheve pou mwen, tout bagay, men l gentan al fè lisans pou mwen pou l ban m machin. Èske w konprann? Nan moman la, m ap byen pase Ton JP. Men gon ti jennonm, pandan m al lekòl, m rankontre avè l, yon ti jennonm, men l ap travay, men l pa ka ban m tout bagay sa yo. Men, lè m al nan relasyon ak ti jennonm nan, m santi e li m damou. M pa renmen granmoun nan k ap fè tout bagay sa yo pou mwen. Nan on mwa oubyen 2 mwa ou gentan gen Etazini a la, ou gentan fè anpil koze wi. Nenpòt kat nèg on sèl kou. Wi. Ou gen kran. Nenpòt kat nèg on sèl kou. Sa vle di, pandan granmoun nan ap ban m sèvis, l ap ban m bagay machin, l ap fè sesi, l ap fè sela, mwen men, chak lè l ap fè bagay avè m a ti jennonm nan, m panse men, m alèz ansanm a ti jennonm nan, se li k ka fè m dous, se li bagay li rèd pou mwen, men granmoun nan. M gentan taye avè l. E avè l m anvi taye toutan. Pandansetan l pa ka itil mwen anyen. Li jis kòmsi m santi m alèz avè l. But li pa ka ban m lajan, li pa ka itil mwen anyen. Pandansetan granmoun nan li menm k ap fè se. Ooh, Letènèl men JP Junior vle leve nan men m wi. Men, but lè m souse tete m, ok, that's it. M santi yon bagay, men depi l tache bagay la anndan m, li nève m. Paske bagay li pa vle rèd. E mwen menm se ti flè pou m ta pran. E nan moman, e pa tout lè w santi w ta pran ti flè, w santi w ta pran bon bagay di anndan w. Èske w konprann sa m wè? Se fanm ki eklere oubyen moun ki eklere k ap konprann sa m ap di a. Dèfwa granmoun yo sou moun anpil, yo pa konn moun pou yo pran. E lè yo vin pran nan, si w di konsa w ap pran yon nèg kòmsi pou twonpe yo, y ap kite w. Ou oblije twonpe yo san yo pa konnen. Men ton Jipi, konsèy mwen, konsèy m vle w pou ban mwen. Èske m mèt kontinye twonpe nèg la? Paske depi m ap fè bagay nèg la, on di pi l nève m. Gwo konsèy w ban m la, wi. E m pa vle kite nèg la konsa. Èske w konprann mwen? Si m kite l konsa, m mèt di m tounen dèyè nèt, paske machin mwen, fò machin mwen peye. Èske w konprann? Machin nan pa kach, e li k ap peye machin nan. M gon iPhone nan men m la, dènye iPhone nan, e li k ap peye l. M pa ka kite, e men chak lè m al fè bagay a nèg la, m nève. E m ap still kontinye twonpe l. M pa ka konn kisa pou m fè, Don JB. Ton JB, bagay la rèd pou mwen, Ton JB. M pa konnen si pou m kite misye pou m ret a ti jennonm nan, e lè m kite l kote m prale. Gon bagay m pa t di w. Pa bliye ke m nan kay ansanm avèk tonton an. Li twò long, ou pa ban m twòp non ankò, non, pa ban m yon lòt nèg ankò. Non, m p ap di w ankò. M p ap ka pran lòt nèg. Non, m pa gen lòt nèg. M nan kay a tonton an. Ok. M nan kay a tonton an. Ya, m nan kay.